Bondye pa janm sispann itilize lanati kòm zouti pou montre jan li mèvèye. Èske w te konnen gen yon pwason nan lanmè ki pa janm dòmi? Wi. Li rele reken. Kounye a w anvi mande m poukisa? Ebyen, tann mwen. Ou imajine w, si w ta sispann respire, sa k ap pase? Aa, w ap mouri. Bravo! Ou entèlijan. Ebyen reken an li menm, pou li pèmèt kouran lè rantre nan branchi, pou li kapab jwenn oksijèn, bouch li dwe toujou rete ouvri. E l dwe toujou an mouvman. Lejou ke li sispann naje, l ap mouri asfiksye. Paske l pa gen yon ògàn ki pou pèmèt lè rantre nan branchi li. Avan m ale, pèmèt mwen raple w ke branchi a, se li menm ki jwe wòl poumon lakay yon seri de bèt, sitou sa k ap viv nan lanmè yo.